la kote? Miguel pa kèk manti l pral vin ban m la wi. Dat m ap tann li la, m gentan sou konbyen inèdtan la. Mawozo sa yo. Kot makak la ye poko vini an toujou la? Wou! Bon kote w te ye la? Bonswa. Bonswa. Wou! Te pase anba. Gen nèg yo t ap fè yon diskou anba la. Nèg yo t ap prepare. Yo t ap prepare. Fè preparasyon. M t ap bay nèg yo yon kout men, ou konnen. Ay. Ouh! Ok cheri. Kot kòb la t ap ban mwen an? Kot kòb la t ap ban mwen an? Maten an m al travay. Nèg yo pa peye m. M pa konn sa k pase non, nèg yo pa peye m. Enben cheri, mete m anlè w ap ban m kòb la. Fòmann travay la di m konsa demen m mèt tcheke l wi. Men m pa kwè demen m ap ka tcheke misye non, ou konnen m te gen zanmi m nan ki t ap marye. E demen maryaj lan. E demen samdi an maryaj. Enben al tcheke l jodi an ankò. Non fò m. O! Pou fòmann nan mete m demen pou m al tcheke l menm jodi. Enben demen se pa w al maryaj sa pou pot kòb la. A! M sot bay kostim mwen nan draj menn. Fò m al nan maryaj lan. Kostim ou? Nan draj. Oh waw. Bon, kote m pral pran sa? Sot bay kostim mwen nan draj. Demen fò m t al pran l bonè. M poko wè kòb pou m al pran kostim nan. Bon, ou menm menm, nan po bannann ya yo moutre w aprann li, oubyen nan fèy malanga, di m non. Yo pa di nan draj, yo di nan dray. Mawozo, jan w renmen korije fanm. Epi kounye a e sa w ap di la, w ap di kaka devan m nan. E ti gason, poze w. Ou konnen nou pa ka nan gwo diskisyon. Depi w pot 300 dola mwen, m ap ba w yon bèl ti bèf. E vre? Ki wotè l? Wo oubyen piti? Hein cheri? Ki wotè l ou di? Hein? Enben ok cheri, degaje w al dèyè kòb la pou mwen. An cheri, m pral dèyè kòb la. Oh, jan m te bezwen ti bèf. M ap vin dèyè ti bèf la cheri. Dakò bebe. Ok. Sa l dwe konprann la? M di l m ap pou m ba l ti bèf, li genlè panse e ti bèf ki sa k konn met kòd nan kou yo. Anmwey! Katye a pou mwen jodi a, katye a pou mwen. Katye a pou mwen. Wouloulouy! Ah! Ah! Wou! Sa cho. Sa cho! Anfòm baz. Marinad solèy. Ou konn tande bagay sa yo? Hein? M gon fanm la, madanm mwen. On ti fanm m genyen. Li di m konsa depi m pot 300 dola ba l la, li pral ban m on ti bèf sou plas. E kounya la mwen, m ap desann anba pou m al dèyè kòb la, m ap tou chache on kòd. M ap tou al chache yon kòd pou m ka met nan tèt bèf la. Paske bèf lan, m te bezwen bèf la lontan. M gon bann zèb anlè a. E kabrit m ap bay nèg mare ladann wi. Ou byen enbesil menn. Hein. Kòmsi e kounya dat konte tann dat ou sou latè. Hein. 18 ans w genyen menn. Hein, nan ki sans? Sa w vle di la? Ki klas w ap fè? Hein? Apa oh, ou tèlman double klas moun pa ka konn laj ou. Ou 18 ans, ou gen laj sa nan tèt ou. E tèlman w ap double klas ou, ou vin sòt ou egare. Hein? Avan fanm nou lè bon 19. Wi. Epi kounye a pou w di w al chache kòd. Kisa konn. Hein? Ou sòt anpil monchè. Kisa, kisa, di m, pale m, pale m. Paske mwen m bezwen bèf lan. M bezwen l. M bezwen bèf lan. Peye non baz. Explique-moi, explique-moi, non, explique-moi. Fò w peye m anvan. Hein? Fò w peye m anvan baz. Lè m tounen monchè. Kouri al dèyè kòb la, fò w peye m anvan. Hein? Ou mèt 500 goud pou mwen, kouri al dèyè kòb la. Ah ah monchè, ou mèt di m, ou mèt di m. Al peye m, w ap peye m anvan baz. Mwen pral bay fanm nan 300 dola pou ti bèf la, w ap peye m. Kouri al dèyè kòb la monchè. Hein, m ap vini. Lè misye kite sòt jodi a. Woy! Ey, m pa gita achte kòd la non men, kenbe sa nan men w cheri. Kenbe sa nan men w. Kenbe sa nan men w bebe. Ke m pral montre w baz kòman w fè ti bèf pou fanm baz. Kenbe sa nan men w. Ki ti bèf li te di w pou ba li a? Hein? Ki ti bèf? E pa li non, l ap ban m on ti bèf. Ah, l ap ban w on ti bèf, anben ou pral fè ti bèf la pou li wi. M pral fè ti bèf. Hey, sa di la? Wi men, ou konn kòman yo fè l baz? M pral fè ti bèf pou li. Wi, èske l montre li te di w se son ti piti oubyen yon gwo? M mande l èske yon ti piti bèf l ap ban m oubyen yon gwo bèf, li di m non. Li di m li pa konnen. On bagay ki fasil brother, wè. Si son ti bèf menm, w ap fè pou li, pandan manzè kanpe konsa, epi w ap bese defann nan konsa. W ap fè mouuuuu! Mouuuuu! Eh, sa e ti piti a. Mouuuuu! Men si son gwo bèf. An, te di sa m pral fè pou 300 dola m nan? Men si son gwo bèf, w ap fè manzè kanpe konsa. L ap ouvè de pye l nèt. Epi w ap fè mouuuuu! Mouuuuu! Ah, ok. Mouuuuu! Ok. Mouuuuu! Oh, ok. E se mwen. Hein? E se mwen. Si se yon ti piti bèf, m ap bese devan nan. E m ap di mouuuuu! Mouuuuu! Ah, ok. Sa e ti piti a. Mouuuuu! Ok. Bri a. Mouuuuu! Mouuuu! Fò kanpe, kanpe, kanpe konsa. Aksyon. Konsa. Mouuuuu! Lè m ap bay gwo a, m ap fè mouuuuu! Epi, epi m ap ba l 300 dola. Hein? Bon bagay. Alèz. Bon bagay. Alèz. Ou mèt ale, ou mèt ale. E sèl ou konsa. Ou mèt ale, baz. Yeah, e sèl ou konsa. Ou mèt ale, brother. Bon lòm. Ou mèt ale. Yeah. Kite sòt. W ap fout wonfle yon ba kalòt. Enbesil. Enbesil. W ap fin ba l kòb la, l ap bat ou met sou kòb la. Woy! Ay! M sot dèyè kòb la cheri. Ou jwenn li? Wi. Wi, ban mwen l. Hein? Ban mwen l. An an. M di w m sot dèyè kòb la. An an. Men kòb la cheri. Konbyen kòb ou te? 300 dola? Men kòb la cheri. Anben cheri. Rad la mèt ret pouri nan draj. Cheri. Hein? Kounye a w pral vin fè ti bèf la mwen. M ap fè l wi. Enben ok cheri, m ap kouche, m ap ouvè pye m pou vin fè ti bèf. Wi, wi. Hein, on ti piti anvan. On ti piti. Jan w vle cheri. Hein? Jan w vle, m mèt desann pantalon. Non! Non. Ou pa bezwen desann pantalon an. Mwen konn jan m ap fè l. M ap fè l pwofesyonèl. Enben ok cheri. M ap fè pwofesyonèl. Yes! Aye cheri. Cheri. Hein? Sa w fè? M ap fè ti bèf pou ou, bebe. Cheri. Konbyen ti bèf m mande w? Ou mande m 3 ti bèf. M gentan bay katrè la. Kouche, kouche, kounya sa e ti piti a m sot ba w la, kounya m pral ba w gwo a. Kouche. Enben cheri, ban m di w. Non, kouche a! Mane pa anpil. Fèmen je w! Anben, wè, anben cheri, ou pa desann pantalon m non. Non, m pa bezwen desann pantalon. Bon! Bon! Hein. Chita la. Sa k fè w mawozo konsa? Hein. M di w fè ti bèf mwen, w ap desann pantalon m. Hein, e fout konsa ou montre m fè l wi. Oh, konsa ou montre w. An m pral fè lè m desann pantalon lan. Ou pral fè ti bèf. M ka montre w jan yo fè ti bèf. Anben, non papa. Anben, sa vle di depi m maten m pa t fè twalèt ou, e mwen k ap vin fè twalèt ou pou ou? Alò.